Mezanmi, an nou swiv kijan pèp yo al lakay makomè li, l al fè visye lakay makomè l. An nou swiv sa k pral pase de moun sa yo. Visye tou, papa. Visye bon, ou pa konn fè visye bon, sa ki ye? Ebyen, non, se pa vre, m pa genyen. Se espò m genyen. Ah, men pa genyen la, nou tou dous. Pa genyen. Apa m pa gen manje nan kizin nan? Pa gen manje. Pa gen manje? Non. Ah, ah, gade, cheri. Gade. Se pou jwenn ou mèt, mon cheri. Lakou a pou ou, tande, baz. Ok, cheri, koko. Ah, pa genyen vre. Pa genyen, non. Ah, ou, kòman ou chèche manje a? Non, e pa cheri, m pa chich. Ou pa chich? Ebyen, mache, wi. Ou ale, cheri. Wi. Men ou granmoun ou ye, ou visye tou. Visye? Eh wi, si m visye, sa ye ou menm? E visye, mwen pa visye. Ou pa visye? Non, cheri kòkòt. Ou visye? Non, e pa vre, baz. Non, se ou ki visye. Non, non, e ou visye. Non, pa fè m sa. Bon, sot lakay ou vin fè visye lakay mwen konsa. Non, pa fè m sa. Non, mwen, fò m fè w sa tou. Non, e visye ou ye. Ou pa gen dwa fè m sa. Men sa de la. Moun nan sot lakay li fè visye lakay mwen. Non, ou pa gen dwa sa. Mwen m ap ba ou. E sa fè ou. E pou ale visye, ale visye. Granmoun frekan. Granmoun sa visye. Se ou frekan anpil. Ou visye twòp granmoun. Ou frekan. M pa menm ba ou, ale. Visye.